Sou album sa, m annik rele Baky, m di Baky, e Baky nan, Baky ap mennen, men Baky anlè a. So, e m di Baky, yo, m bezwen tèl bagay. Misye di, a, monchè. Ou mete l anlè a? Non, bro. Non, ou pa ka aprann mete l anlè a konsa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa ka aprann ke sa pral ou Baky konsa. Mete l anlè, monchè. Ann avanse, tande, papa. Non, mwen di l plizyè fwa. Oh, m bliye, m bliye, m bliye. Premye minis, sorry, premye minis. Non, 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 e pa pou chinwa, e pa pou chinwa. Mwen pa ka prale Baky mete anlè konsa, monchè. Baky, Baky. Non, bon, Dadou, Baky pa tout anlè sa. Non, Dadou, non. Misye la, Dadou. Onètman, m panse Baky se youn nan top atis nou genyen nan moman. Ou konn youn nan bagay m toujou respekte? Jenès. Donk, depi yon jèn, m toujou gon respè ke m mete sou ou. Paske si w pa fè l jodi, w ap fè l demen. Men jan w ap prale l mete pikan anlè a, m jis mete yon ti bemòl. Ok, bon, bon, bon. Dadou, ou mete bemòl la, bon, pou mwen menm, pou mwen menm, daprè Flav, m panse misye se yon atis ki anlè a. Men pa repete sa ankò, ok? Men yo, ou fè l vre, men. M pa kon atis janm ka mande Flav. Paske m panse si w vin mete yon poz sou kesyon sa a, se lè m pede ensiste, m di men Flav pa ka pede tout kote. Wi, ou se youn nan moun ki te konn di sa souvan, e djaz yo tout te konn, nèg yo pa t konn di sa nan move fason, nèg yo di, a, e fò n, paske m ap di w, ou konnen men lè pa egzanp, ou renmen ede moun, dèfwa li ka yon avantaj konsa tou, li ka yon weakness tou. E pou mwen, se paske m pa ka di moun non, dèfwa li vin tounen yon weakness, e m toujou vle ede tout moun, e dèfwa fò w aprann pou w ka di moun non. E m panse. Monchè, fò w prezève tèt ou. Wi, egzakteman. E se youn nan rezon ki fè w wè, menm nan lòt bagay m ap fè kouwè Doktè Love, m fè yon ti poze dèfwa pou m pa twòp kòmsi, pou m pa fè l twòp, man. So, m panse, yeah, man, men m pa kòmsi regrèt youn nan kolaborasyon oubyen youn nan atis ke m te ede dans le passé, paske yo, egzakteman, man. So, m panse ke li toujou yon blessing lè w ka ede yon lòt moun. Wè, wè, men la, e ou jwenn retou an, donk, kèlkeswa yon atis.